sa deja frè m, m te sou lis wi frè m. Non, bon, m tande yo di l mouri pase fanmi l di l mouri nan 32. La tande fanmi l di l mouri. Fanmi l di l mouri man. Ki bagay sa w ap pale la frè m? Yo, misye bon m di w man, e pou atoufè l ki fè w wè li pran frap sa l pran wi frè m. Sa vle di nou menm nou pa gen sa a wè man. Moun ki t annafè avè nou yo nou jwenn yo deja. Malgre gen anpil ki sove. Sa vle di pye yo bon. Bon pye yo mete nou deyò. Men Dezinisi menm li pat li pat. Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl Minerve Actualité, sou chanèl sa wap jwenn tout aktyalite ki ap dewoule sou entènèt la. Frè a te ban mwen nimewo 38 94 20 78 pou m te rele fanmi l. Ke m rele fanmi an ke m pa janm jwenn yo e nou menm. Ki konpayi sa ye? Destilis pa vre? Yeah, nou fin fè konsèv la, nou vle fè l a tout kè nou menn, sa vle di, mwen menm ke, kòm li di m ou son jounalis, m pa konn si e vre non frè m, jis mwen m tou riske vi m, mwen rele w konsa, ou konprann sa m di w, li di m ou son jounalis, m pa konnen. Ou ka ede m si ou son jounalis li ye vre frè m? M son jounalis, bon, si w wè fò, ou wè, ou wè, ou swiv, ou ka swiv mwen. Mwen menm li jis di m, m kapab pale ansanm avèk ou kòm. M te di l m pa gen dwa pou m retounen. Ban m di w, èske, pase, ok. Èske se polisye ap chache, èske se Louidor sa? Yeah, mwen te di l m p ap retounen kote l la nan sans voye manje pou yo. Imedyatman m pa gen anyen ke pou m fè pou li ankò, imedyatman li menm se pou fè. Ban m di w mon frè, ok, w ap tande m? Moun ka fè m pale avèk chèf, avèk chèf pou m al pote. Èske, ban m di w mon frè, èske se Désilis Chrisley? Mon frè, mon frè, w ap pale, alo? Èske se Desilus Wisler? Alo? Èske se Desilus Wisler? M pa tande sa w di a non. Èske se Desilus Wisler ki nan men w lan? Desilus. Waw. Talè, talè, talè. Fon ti, ok, kounye a m tande w. Mwen di w èske se Desilus Wisler ki nan men w lan? De kiyès? Desilus Wisler èske li ki nan men w lan, polisye sa? Waw. M pa tande w byen non, frè m. Ok, ou pa tande. Ou pa tande sa m di w lan? Wi, ok, kounye a m tande w. Ok, polisye ki nan men w lan, kòman l rele menm? Padon? Polisye ki nan men w lan, kijan l rele? Polisye ki nan men m nan? Enhen. Bon, ou kwè m di w sa deja, frè m. M Désilis wi, frè m. Non, bon, m tande yo di l mouri pase fanmi l di l mouri nan 32. La tande fanmi l di l mouri. Fanmi l di l mouri, man. Ki bagay sa w ap pale la, frè m? Yo, misye ban m di w, man, e pou atoufè l ki fè w wè li pran frap sa l pran wi, frè m. Sa vle di nou menm nou pa gen sa a wè menn. Moun ki t annafè avè nou yo nou jwenn yo deja. Malgre gen anpil ki sove, sa vle di pye yo bon. Bon pye yo mete nou deyò. Men Dezinisi menm li pat li pat li pat gen pwoblèm avè nou frè m. Ou tande sa m di w la? Ok, nou ok, nou panse kijan ankò? Li pat gen pwoblèm avè nou menn. Nou pa gen dwa pou n ta elimine l konsa frè m ok. Jiskaprezan l poko pa elimine non frè m paske nou menm Nou pap nou pap jis nou pap jis sove lavi l epi de mesye repoz pou nou prazon pou nou. Non bon di ok. Nou remèt li avèk fanmi an nòmal nòmal. Ou wè ou wè Léon Charles te vin dèyè l nou pa bay Léon Charles li. Léon Charles te vin dèyè l? Yeah Léon Charles te vin dèyè l Ok ok ou di m se ti Sonson nan baz 5 segond pa vre? Padon? Ou di m se ti Sonson nan baz 5 segond. Yeah nan baz 5 segond men Léon Charles te vin dèyè 2 aprè midi an la frè m nou jis nou ba li yo ok nou ba li yo nou ba li yo san pri san kont men ok kòm misye li menm se timoun anba l ye e timoun anba l ye nou oblije kenbe l pou nou remèt paran l men dan la men frè m. Sa vle di pa gen kòb k ap bagay? Non, non pa gen bagay sa monchè, sa pou nou sa pou nou te jwenn nan nou jwenn li deja frè m, pa gen tèt cho nan sa. An men kijan nap la kijan nap libere l la menm? Padon? Kijan nap libere l la? Imedyatman depi maten ke nou te pale avèk fanmi an, nou te fè fanmi an, malgre fanmi an pap ka rantre anndan vilaj la vin dèyè l. Konprann sa m vle di w? Depi l pa akonpanye lapolis, nou menm nap parèt nan pwent kafou an, nap la, nap nap jis epi fanmi an di nou men yo nan pwent kafou an, nou menm nap fè l ale jwenn fanmi l. Ok, bon Léon Charles te vin dèyè l nou pat bay li? Padon? Bon Léon Charles te vin dèyè l nou pat bay li? Kiyès sa? Léon Charles, nou di Léon Charles te vin dèyè l nou pat bay li? Léon Charles vin dèyè gwoup pa l menn ok Léon Charles vin dèyè gwoup pa l, li vin dèyè twoup pa l ok frè m. De ki twoup w ap pale menm? Léon Charles mande ok frè m, non m pa gen dwa di w sa ok. Non monchè. Léon Charles mande moun pa l. Yeah, Léon Charles mande moun pa l, nou ba l pa l ok frè m. Sa vle di te gen lòt moun anndan ankò? Padon? Te gen lòt moun anndan ankò? Non monchè e 19 polisye nou gen anndan la wi frè. 19 polisye? Nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, nan 19 polisye, 11 ale menn aktyèlman la nou redwi a 8 polisye anndan la nan baz nou menn. E sa n tiye yo? Konbyen n tiye? Padon? Konbyen polisye ki tiye? Tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t annafè avè nou ok frè m. Sa k mouri yo t annafè avè yo? Yeah, tou le 7 ou wè t mouri yo, yo t an afè avè nou frè m, ok frè m. Anben m pral eseye fè kontak avèk fanmi an epi n ap kenbe kontak, m pa konnen. M pa tande sa w di an non. M pral eseye, m ap bay enfòmasyon an pase e se yon medya w rele, m ap bay enfòmasyon an epi m panse fanmi an ap antre an kontak avè m epi w ap negosye. Kòm ou di misye vivan, m pa ta swete ke nou fè l. Nou pa nan negosye frè m, nou pa nan negosye paske pa gen lajan k ap bay men. Le sèl m bezwen pou fanmi an pran reskonsablite l pou misye pa tounen nan dosye lapolis ankò epi tout bagay fini. Sa vle di pou. Banm di w, ok. Ay di misye pa gen anyen, misye nòmal. Non, ou konnen misye pap pa faktiye, men tou senpleman nou met doktè sou yo. Gen doktè sou yo la avè yo la. Ah, yo gen doktè sou yo la? Gen doktè sou yo, frè m. Men misye pa pran, ou pa t ka fè m pale avè l non? Padon? Èske ou pa t ka fè m pale avè l tankou pou m te ka konfime sa plis? Pou te ka konfime sa kisa? Ou te ka fè m pale avè l, m pa konnen. Non, mwen panse ou son medya, ou son medya an liy, sa vle di ou menm. W ap swiv mwen, w ap swiv mwen, ou ka m pa konnen si w wè. Donk sa w ap fè, si misye mande pou nou fè sa pou li, nou ka fè sa pou li, men ou menm, ou gon grenn bagay pou fè, w ap jis akonpanye fanmi misye epi mwen menm m ap. Non, m p ap ka akonpanye fanmi an, mon frè. Padon? M p ap ka akonpanye fanmi an. Ou p ap ka akonpanye fanmi an? Non. Ok, kisa w ap ka fè menm pou fanmi an? M ka bay enfòmasyon epi fanmi an, l ap okouran de sa. Li l ap okouran de sa. Ebyen ok frè m, kòm aswè a la a minwi la n ap debleye kay nou la frè m. M ta renmen yo antre an kontak avè m avan minwi an ok frè m. Enben n ap gad sa n ka fè pou ou. N ap gad sa n ka fè, n ap bay. Kòm ou di Ti Sonsonn pa gen anyen ki pwouve ke se Ti Sonsonn ki polisye a li nan men nou vre. Alo. Non, sa vle di, si misye te fè m abi, m t ap fè l abi tou, frè m, oke, baz mwen. Sa vle di nou menm, e moun ki fè nou abi, nou fè abi tou, oke, baz. Sa vle di ou menm, non, kite m pale avè l. Sa vle di ou menm, ou gen okenn bagay pou w fè, kòm li fè w konfyans, m fè w konfyans tou, m rele w sou telefòn mwen. E ou menm, ou gen okenn bagay pou w fè. Avan 11 è, m ta renmen nou jwenn kontak la pou nou fè sa n ap fè a. Sa vle di m di w sa, pa gen bagay demach kòb ki pral fèt, pa gen okenn demach. Omwen si l ap pran doktè a pou l peye doktè a oubyen tou li pral doktè ansanm avèk li. Bon m di w, si n pa bezwen kòb menm, nou pa t bezwen wè fanmi, nou te ka tou jis depoze l yon kote. Non, nou pa bezwen wè fanmi an tou non, nou menm nou jis vle tande fanmi an sèlman pou nou lage misye, pou fanmi an pran reskonsablite. Jou nou kwaze l nan lapolis, sa l pran nan men nou e pa l, e konsa l ye. Bon, kòm ou di sa, m pral bay enfòmasyon an pou jan w bay li an. Kòm ou di m ou se Ti Sonson nan baz Segond, m pa konn si se vre ou pa, men se sou yon medya ou rele ou bay li. N ap gad tout sa n ka fè, petèt nou gentan konnen pase fanmi. Konbyen fwa w tande nou pa wè tout sa nou fè nou menm nou kanpe dèyè l ok frè m si nou pa t ka fè sa nou pa t ap fè l. Tout sa w wè nou kanpe nou fè nou kanpe dèyè nou tiye yon moun nou tiye l nou pa tiye l nou pa tiye l. Afè moun ap voye nou moute bagay se zòzò nou nou menm nou pa konsa. Nou pa bezwen moun vante nou frè m. Sa nou fèt bon an nou konnen l fèt bon sa nou fèt pa bon tou nou konnen nou fè l li pa bon ok frè m. Depi w di fanmi m pa gen pwoblèm jan n di an m pral bay enfòmasyon. Enben ok w fin pale frè m. Abòne avèk chanèl Minerve Actualité pou ou ka konnen tout koze ki ap dewoule sou entènèt.